Mwen salye w zanmi e se avèk anpil plezi map di w byenvini sou Zizou Tech TV. Jodi a se avèk anpil plezi m pote pou yon bèl videyo kote ke m pral montre w kijan pou kreye yon chanèl YouTube e kijan pou byen konfigire chanèl sa. Deja map di w mèsi. Map tounen aprè poz la pou videyo a. Ok mwen tounen aprè poz la, deja map diw telefòn sa gen yon account Google sou li deja, se avèl m pral montre w kijan pou kreye chanèl YouTube la. Donk ou menm ki gen kont Gmail ou sou telefòn ou, se avèl egzakteman wap fèl. Donk m pral montre w kont Google la ki sou li a. Ok m al nan kont e senkronizasyon Google. Ok vwala men kont lan Serline Theodore 40 gmail arobase gmail pwen com. Donk Kisa nou pral fè? Ou menm ki gen kont Gmail ou a, ou pral sou YouTube. Byen fasil. Ok. Ou pral kreye chanèl ou. Ou pral sou YouTube. Epi lè ou rive sou YouTube la, pandan ke ou rive sou YouTube la, epi ke ou prale anlè a adwat nan ti ikon ki make S la. Donk, pou la menm, sa pral depan de non w, kijan non w kòmanse, donk, a ki lèt li kòmanse, li ka gen lèt pa l, men, etan done ke, ok, m klike sou la, w ap klike sou votre chaîne oubyen w ale anlè a, nan non moun nan, ok. Ok, la, li pral ouvè paj sa ba ou. Kounya la, se ou ki pral konnen si pou chanje chèn nan, w ap gade pou wè Serline Theodore, ok, si pou, e lè w pral chanje non chèn nan egzakteman. Si ou vle, si ou vle chanje non chèn nan, kounya la ou pral anba, adwat ou pral fè créer une chaîne. Ou prale sou YouTube ankò. Ok, la, m prale sou YouTube ankò. M pral montre w trè byen. M pral montre w trè byen ki sa m fè a. Ok. M ale nan ti ikon nan anlè a ankò. M prale nan ti ikon nan ki make S la. Ok. M pral klike sou li toujou e la pou ale pou al kreye chanèl YouTube ou, pou al konekte l avèk kont Gmail ki sou telefòn ou an egzakteman. Donk se trè fasil. Donk vwala, li make chaîne créée. Ok. La, ou wè Celine Theodore, aucun abonné. Chèn nan gentan kreye nòmalman. Kounya w rete pou byen konfigire chanèl sa oubyen pou byen parametre l. Ok. Donk chèn nan gentan wè li make créer une vidéo. Li ban m posiblite pou m mete videyo egzakteman. Men se pa anyen. Donk chèn nan vrèman lèd la. M pral montre w kijan pou byen konfigire chanèl sa. Egzakteman. Kote pou ale? N ap tounen nèt, nou prale sou Google Chrome. Ok. Nou prale sou Google Chrome pou n al byen konfigire chanèl sa. Ok. M ouvri Chrome mwen. Egzakteman la, nou prale sou Google Chrome. Nou prale, ok, nou prale sou Chrome. Pou n al byen konfigire chanèl la. Donk, se sou Chrome pou ale, pou al fè rechèch YouTube. Sou navigatè Chrome pou ale. Ok, pou n al fè rechèch YouTube. Pou n ale sou chanèl nou an, paske san navigatè Chrome nan, gen yon seri de bagay ou p ap ka fè. Ok, si w ale sou aplikasyon YouTube la, nòmalman, ou p ap jwenn yon seri de paramèt. Ok, la, nou sou Chrome, nou pral fè rechèch YouTube. Nou pral fè rechèch YouTube. Ok, n ap tape youtube.com. Ok. Pandan ke n ap tape youtube.com, m ap di nou pa neglije abòne ak chanèl la. Pataje videyo a, fè yon lòt moun plezi, fè yon lòt moun konnen kijan pou l byen konfigire chanèl pa l. Pandan ke nou sou YouTube, nou prale anlè nan 3 ti pwen an. Ok, nou klike sou li epi nou desann anba nan vèsyon pou òdinatè, vèsyon òdinatè. Ok, nou klike sou vèsyon òdinatè epi nòmalman YouTube ap chanje an vèsyon òdinatè. Vwala. Ok, epi kisa nou pral fè? Nan vèsyon òdinatè sa, nou prale menm kote nan ti ikon nan, nou pral klike sou li. Lè ou klike sou li, li bay yon ti paramèt konsa, epi ou prale nan Creator Studio. Ok, nou klike sou Creator Studio. Epi, l ap ouvri yon paj pou ou nòmalman. Lè l fin ouvri paj sa pou ou, ok. Apre sa, kisa n pral fè? Nòmalman, nou prale desann anba, nou pral nan ti ikon paramèt la. Ok? Se trè fasil. Nou prale nan ti ikon anba pa e ti ikon paramèt la. Ok. N ap ba l yon ti zoom. N ap inyore sa epi nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li, li bay yon paj konsa. N ap ba l yon ti zoom toujou. Epi nou pral klike sou chèn. Ok. Se trè fasil. N ap ba l yon ti zoom toujou. Ok, n ap inyore sa. N ap ba l yon ti zoom de fason pou nou ka wè pi byen sa m fè a. Ok, n ap pran san nou epi vwala. La nou wè l klè la, ok, nou pral klike sou chèn. Ok. Lè nou fin klike sou chèn, epi li bay, li parèt konsa. Ok, lè l fin parèt konsa, n ap wè ke enfòmasyon jeneral li make, w ap wè non chèn nan, epi w ap wè mo kle. Mo kle a li menm se yon seri de mo ou pral mete nan espas sa, kòmsi mo k ap fè aktyalite. Ok, mo ou konnen ke yon moun ka tape pi souvan sou YouTube. Ok, lè konsa chanèl ou ap monte nan lis la egzakteman. La, sa gentan yon teknik pou byen konfigire chanèl ou a. Mo kle a nòmalman. Ok, se yon seri de mo ke ou ka itilize kòmsi ou konnen ke daprè ou menm yon moun tape sou YouTube pi souvan. Donk, nòmalman, moun sa tape mo a, ok, oubyen ke l ap fè yon rechèch kòmsi, pa egzanp, si w te met nouvèl nan espas mo kle w la, ok, bay sou kesyon de nouvèl, ou pral fè rechèch la, nòmalman, pa w la li menm, chèn ou an ap monte nan lis la. Non, ok, pou peyi a li menm, mwen konsidere ou pran Etazini nòmalman. Paske, apati de lè ke ou pral monetize chanèl sa, pou pa gen pwoblèm. W ap desann nan peyi, peyi, epi ou pral fè rechèch, ou pral mete l sou Etazini. Nòmal. De fason lè w ap monetize chanèl sa, lè w ap monetize chanèl ou a, nòmalman pou pa gen okenn pwoblèm pou monetize. Donk, n ap chache Etazini. Ok. Byen fasil. Ok. N ap chache l toujou. E vwala. Etazini. Ok. Apre sa, nòmalman, lè ou fin fè sa, ou ka jis anrejistre. Ok. Ou prale anba. Ok. Ou ka jis anrejistre. Ann ale. N ap pouswiv avèk videyo a. Ki kote n prale ankò lè n fin nan paramèt, lè n fin nan, ok, paramèt avanse. M pral klike sou paramèt avanse. Ok, pou n kontinye ak videyo a nòmalman. Ok, nòmalman nou sou paramèt avanse a. Nou pral kouche yon seri de, nou pral kouche yon seri de bagay, yo pral, enfòmasyon yo pral mande nou la. Ok, donk si chèn sa ka gen rapò avèk anfan ou pa. Donk nou menm n ap klike nan ti won nan mitan an, donk n ap ba l yon ti zoom. Ok, si n ap gade byen la, n ap ba l yon ti zoom toujou, paske pou nou ka wè sa ki ekri a trè byen. Ok. Donk, apre sa, lè w fin kwoche sa w dwe kwoche a, epi n ap ba l yon ti zoom, n ap di non, pas défini cette chaîne comme conçue pour les enfants. Ok, pas défini, non, pas défini cette chaîne. va defini cette chaîne comme conçue pour les enfants. Donk, n ap kwoche l. Nòmalman, paske nou pa fè chèn nou pou timoun nou menm. Ok. Apre sa, sa n ap fè ankò? Nou ka jis anrejistre l paske nou pa bezwen kwoche anyen ankò. N ap avanse, n ap avanse toujou. Ok, nou kite sa tou kwoche. Nombre d'abonnés, ok, sa pa anyen. Ou ka pa vle moun wè nombre d'abonnés ke ou genyen, konsa tou ou ka dekwoche l, ou ka rete, ou ka kite l kwoche si ou vle moun wè nombre d'abonnés ke ou genyen nòmalman. Ok, ou ka jis dekwoche l. Epi si ou vle moun wè ke nombre d'abonnés ke ou genyen, ou ka jis dekwoche l. Dakò? Ok, nou prale nòmalman. N ap kontinye avèk videyo a. La se anons, ok. Sa se si w vle dekwoche l. Sa pa gen plis pwoblèm. Se si w vle dekwoche sa nòmalman. Ok. Gade m wè, w ap just li sa yo di w la nòmalman. Si pou dekwoche l ou pa. Ok? Fòk ou pran san w pou li sa yo di w la. Paske se pa kouri al dekwoche, kwoche, dekwoche, san ke ou pa li sa yo di w la. M panse ke nou vrèman konprann sa m di w la. Ok, kounye a nou prale nan blending. Ok. Sa l vle di? Sa vle di ke lè paramèt sa parèt konsa, èske ou pa konn wè yon seri de videyo, ou wè ti ikon ap parèt, swa s'abonner oubyen yon logo kèlkonk. Ok, se la yo mete l. Se la yo mete l. Si w ap swiv byen, w ap li, yo di w ke, ok, ou ka mete yon fòma PNG ou GIF, men fò l 150 pa 150 piksèl, ok, oubyen yon megabayt pou foto sa ye, oubyen yon logo kèlkonk. Donk, m pa konnen. Ok. Apre sa, w ale, y ap ba w posibilite pou w telechaje l, pou w al sou galeri w nòmalman, pou w al telechaje foto sa oubyen logo sa pou mete, ou ka mete l, y ap ba w posibilite pou mete l swa o kòmansman videyo a oubyen alafen, ok. E se jan m di w lan, ok, si w ap gade mal anba la, ok, si w ap gade mal anba la, ou wè ke l make, li ap ba w posibilite nòmalman pou ale sou galeri w pou al pran yon foto. Donk, n ap kontinye toujou ak videyo a, paske entènèt mwen lan un peu lan. Se sa k fè ou wè l pa ka mache konsa. Vwala, m ap ba l zoom pou wè sa k ekri a. L'ajout d'un filigrane, ok. E la pou ajoute filigrane nan nòmalman. N ap avanse. Nòmalman, nou nan yon lòt paramèt la. Donk, sa pa tèlman enpòtan. Donk, nou pa bezwen just pran tan ap pale de sa. Sa pa vrèman enpòtan. Ok. Kisa nou pral fè ankò? Nou pral ale trè rapidman. Ok. Nou pral ale trè rapid nan yon lòt paramèt ki se, ok. Ok, la nou nan enfòmasyon jeneral. Donk, la nou wè yo ba nou tit pou yon videyo epi yo ba nou deskripsyon. Ok, deskripsyon an li menm menm, se sa chèn ou an fè ou pral make. Pa egzanp, si chèn ou an se yon chèn ki pale de nouvèl, donk w ap di sa epi, ok, pou li menm, pou seleksyone sa li menm, w ap voye l sou piblik. Ok. W ap voye l sou piblik, pa kite l sou prive. Se yon fason w ap rann chèn ou an piblik nòmalman, tout moun ka wè l. Donk sa, se yon sòt de teknik pou rann chèn ou an vizib a tout moun. Ok. E m t ap pale w de deskripsyon an tou li menm. M te di w li deja, donk se sa chèn ou an fè. Donk w ap pale de chèn ou an alèz. Ok. Se sa chèn ou an fè nòmalman nan deskripsyon ou pral ekri l. Dakò? Epi nan ti kare anba nou te voye l piblik. Epi pou tag la li menm, tag la se yon seri de mo ou pral mete kòmsi, pa enkyete w si chèn ou an se yon bagay k ap pale de teknoloji ou menm pou pè make non atis yo nan tag ou. Ok, sa vrèman enpòtan, ou ka met non atis yo nan tag ou. Dèfwa si moun nan ap fè rechèch sou YouTube epi l ap chache non yon non atis, epi chèn ou an li menm menm l ap monte nan lis la. La sa gentan yon lòt teknik, ok, ke m ba nou. Donk ou pa bezwen pè make non atis yo, non mizikal yo, menm ke chèn ou an pa pale de sa, ou pa bezwen pè make non sa yo nan tag. Se yon fason pou rann chèn ou an byen vizib sou YouTube. Donk si moun nan ap tcheke yon mizik, donk nòmalman chèn ou an ap monte nan lis la nòmalman. Ok, m panse ke, ok, ann al nan paramèt sa pou n wè. Ok, se lang, ou ka voye l fransè. Ok, sa pa tèlman enpòtan. Donk, mwen menm, m te ka voye l fransè, ou menm menm, sa pral depan de nan ki peyi ou ye, w ap voye l nan lang ke ki fè w plezi. Donk, m panse ke aprè tout bagay sa ou fin fè, ou prale anba, ok, w ap wè adwat, w ap wè anile, w ap wè anrejistre. Donk, m panse ke ou pa yon moun ki fou pou fin fè tout bagay sa yo epi pou anile yo ankò, ok. La se yon fason si ou vle pou moun nan met kòmantè, ok, si ou vle moun nan kòmante videyo, ok, ou pa gen pwoblèm, men si ou pa vle tou, ou ka just pa aksepte, ok. Aprè sa, lè w fin ranpli tout espas sa yo n ap gade la, epi w ap pral anba adwat, ok, kote ki make anile oubyen anrejistre, ou prale klike sou anrejistre. Donk, ou pa ka make anile, ou pa ka klike sou anile paske ou fin fè tout bagay sa yo, epi se lè sa ke ou pral make anile. Bon, se kòmsi ou te fè, ou pa t fè anyen, ou te travay dans le vide. Ebyen, se la mwen kanpe ak videyo a. Nan yon pwochèn videyo, m ap montre w kijan pou parametre chèn nan, de fason pou mete bèl logo sou li epi mete banè, ok, pou chanèl YouTube ou. Konsa ke l ap parèt byen bèl nan zye tout moun, epi chèn ou an nòmal.